Mwen plis ke sèten ke ou konn poze tèt ou kesyon sa a, si yon jou Repiblik Dominikèn ta deside anvayi Ayiti, sa k ap pase? Men, lè yo pale de anvayi, sa vle di n ap pale de militè, pa vre? Enben, byen rapid, ann al gade kisa lame dominikèn nan genyen ladan l. Men byen avan, fò m di w, lame dominikèn nan kreye le 15 fevriye 1948. Jodi a n ap pale de lame de lè, sa yo rele fòs ayeryèn nan, avèk fòs ame Repiblik Dominikèn, ou pral wè ki materyèl yo genyen pa bò lakay yo, e sa ap pèmèt ou nan fen videyo a konpare oubyen deside èske Ayiti an mezi pou l goumen avèk Repiblik Dominikèn. Byen avan m kontinye nan videyo a, m gen yon ti kesyon pou ou. M ta renmen w di m ki 2 pi gwo lame nan Karayib la? M ap tann ou. Lame dominikèn genyen 8 avyon datak sòl, modèl Embraer EMB 314, yo achte nan men peyi Brezil. Sa se yon avyon pou atak lejè. Yo genyen 3 avyon transpò Casa C 212 ke yo achte nan men peyi Lespay. Yo genyen yon avyon Aero Commander 520 ke yo achte nan men peyi Lèzetazini. E yo genyen 4 avyon Aenar T 35 Pillan ke yo achte nan men peyi Chili. Lame dominikèn nan gon flòt elikoptè, yo genyen yon Bell OH 58 Kiowa ke yo achte nan men peyi Lèzetazini, yo gen 12 nan modèl sa a n ap gade la a. E yo genyen 11 Bell UH 1 Iroquois ke yo achte nan men peyi Lèzetazini. Sa a se yon elikoptè de transpò. Yo genyen 2 Bell 412 ke yo achte nan men peyi Lèzetazini toujou. Yo genyen yon Bell 430 ke yo achte nan men peyi Lèzetazini. Sa a se yon elikoptè yo itilize sitou pou transpò prezidansyèl, men li rete apateni avèk fòs ame oubyen sa n ta ka di fòs ayeryèn dominiken. Yo genyen 2 modèl 333, sa se yon elikoptè dantrenman ke yo achte nan men Lèzetazini. Elikoptè sa tou, yo rele l Sikorsky. Pou kontinye, se poko fini, yo genyen yon lo ekipman dantrenman. E sa ki dantrenman yo, gen anpil ladan yo se dè avyon ki vrèman, vrèman merite pou nou pale de yo. Yo genyen avyon dantrenman Beech T-34A Mentor. Yo genyen avyon de rekonesans, sa yo itilize pou yo fè rekonesans e dobsèvasyon. Sa vle di se yon ansanm davyon, ann pran egzanp, ki gen dwa ap sikile nan syèl lan, ni mwen menm, ni ou menm pa reyisi wè li. Si yon peyi pa gen rada, yo p ap ka wè l. E nou konnen ann Ayiti, pa genyen rada. Hey! Avyon sa yo, n ap raple w ke yo achte yo nan men peyi Lèzetazini. Lame Repiblik Dominikèn nan genyen anpil materyèl ke yo achte nan men Lèzetazini. Yo gon ansanm, yo genyen yon avyon ke yo achte nan men Wayòm Ini ki se yon bonbadye lejè. Lè nou di bonbadye, se avyon ki ka bonbade teritwa. An nou di si yo ta deside goumen ansanm avèk nou, avyon sa ka pase li menm epi li bonbade yon bon pati. Antouka, yo gen yon modèl yo achte nan men Lafrans tou ki se yon modèl SE 313 Alouette 2. Modèl sa a se yon modèl tou ki trè trè efikas. Yo gen yon ansanm de modèl konba, jet konba ke yo achte nan men Wayòm Ini. Donk, yo anpil, mwen p ap ka pran tan pou m site tout pou ou, men m vle tou kareman ou genyen yon ide de kisa Repiblik Dominikèn genyen nan flòt li a. Kounye a, ann gade nan kesyon zam yo itilize, ki modèl zam yo plis genyen. Nan kesyon ameman, yo genyen yon mitrayèz lejè FN Minimi ke yo achte nan men Bèljik, se modèl Bèljik. Yo genyen pistolè semi otomatik Taurus PT 92 lan ki fabrike nan peyi Brezil. Yo genyen fizi daso Armalite 15 lan ki soti nan peyi Lèzetazini e yo genyen fizi daso Colt M4 lan ki soti nan peyi Lèzetazini. Sa a se pou ka gon ide global kisa lame Repiblik Dominikèn nan reprezante, malgre nou pa pale de lamarin dominikèn e gen anpil nan avyon yo genyen yo nou pa pale de yo tankou avyon transpò Douglas C-47 nan, nou pa pale de avyon transpò Curtiss C-46 Commando a. Sa yo se modèl ki yon ti jan ansyen, paske se nan tan lontan yo te konn itilize jan de modèl sa yo. Men, nan moman n ap pale a, lame dominikèn nan rete yon lame ki gen ase de fòs pou li goumen, m ta ka di, prèske a nenpòt peyi ki nan Karayib lan, si byen ke Kiba, ke li genyen gwo respè pou li, paske Kiba se peyi ki pi byen ekipe an tèm militè nan Karayib la. Apre w fin gade videyo sa, kounya li rete pou deside ou menm, daprè ou, èske peyi Ayiti oubyen on lòt peyi dispoze kapasite pou goumen avèk Repiblik Dominikèn? M ap tann ou. M espere repons ou an li te byen rezonab paske se ou menm ki ka deside kisa vrèman peyi sa yo ye, èske lòt peyi yo an mezi pou yo goumen avèk Repiblik Dominikèn? Mwen pa la pou m jije opinyon w, se ou k konnen daprè ou kisa ki ka fèt. Antoulèka, m ap gen pou m vini avèk lòt videyo pou ou sou peyi Dayiti pou wè kòman lame peyi Dayiti an te ye, ki kote materyèl sa yo pase, avyon, cha de gè, tout sa nou te genyen yo, kote yo ye, m ap gen pou m eksplike w nan yon pwochen videyo. Kounye a l rete pou w sonje abòne, kite yon like e envite zanmi, fanmi, tout kòkòday ou, fè yo abòne ak chanèl sa a, Èske w te konnen, paske w ap gen pou w aprann anpil bagay. N ap kwaze.